Yo. Oh, sa k pase menm? Nou poze menm, sa k gen menm? Ah, monchè, ou konnen. Monchè, m te jwenn ou la menm. Nan tout sa k pa bon menm. Sa k pase? Ah, mwen, m gon grangou la menm. Gade sa, grangou, plis ke grangou, wi, menm. Men sa w genyen menm? Hein? Sa w bezwen, ou di nou byen. Yo, men, m pa mande w anpil menm, m pa t ba w travay menm. Sa w gen ou ta ban mwen menm, m al achte yon ti fritay menm. Epi frè m pa gen anyen la non, sèlman ti bagay m gen la pou m fonksyone epi talye la. Wi, ok menm. Men n ap ale menm. Ok baz. Yo! Se genlè pi mal pase m wi menm. M gen sèl ti 10 goud la nan pòch mwen, m pa ka kite misye ale non mesye, sèl ti 10 goud la menm. Yo! Viens que je te parle. Rele m. Viens que je te parle. Monchè men, jan m wè a menm, ou sanble gon grangou an. E vre wi. Monchè, e sèl sa m gen nan pòch mwen la menm. Al degaje w menm. Respè. Ou di m vi de cheval. Mwen prale menm. N ap ale, m ale. Anben ale non menm. N ap ale menm. Al degaje w menm. Shit. M ap tou remèt ou moun fransè a mwen. Mwen, m ka pa remèt moun fransè a. Yo! Vye pye cheval. Oh! Pa vye pye cheval non yo di menn. Se vye ke cheval wi menn. Hein! Wè frè m, on nèg ki fò nan fransè ki sot ban m ti fransè la. Ou wè e lajan l ban mwen. Li fòk kounye a pandan ah! Sèlman nèg la li di m vye pye cheval. Se vye ke cheval yo di. Baba!